Gason ayisyen yo pa renmen dyaloge. Si moun nan pa renmen chita pale avè w, kòman w pral fè sesi, kòman w pral fè sela, bla bla bla. Jodi a, nou pral pale de kòman pou fè, pou kenbe yon dyalòg, oubyen pou fè yon dyalòg ansanm avèk yon moun. Kòman jere sa ki rele kominikasyon an nan koup yo, donk pou ka jwenn rezilta, pou nèg la ka mete dèyè l chita pou l tande w lè w ap pale pou di sa ki pa bon, sa nou sipoze chanje nan relasyon. Coucou la famille, mwen espere ke nou tout anfòm. Nou avèk la belle nou yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo. Donk, se si e sèten w ap swiv videyo sa sou paj ou chanèl Motivasyon, Atitid e Sediksyon. Ou konnen meyè fason pou sipòte travay sa a, se like paj lan e pataje l. Ou wè se yon bèl travay, pa vre? Pa sèlman di sa, se sipòte l. Kòman pou fè yon dyalòg oubyen kòman pou jere sa ki rele kominikasyon pou l byen pase nan relasyon. Nou pral pale. Avan tout bagay, m ap pran yon egzanp ansanm avè w pou m al fè w konprann an laj sa m vle pale ansanm avè w. Si w gen yon timoun, ou gen yon timoun ke ou pa ranpli devwa w anvè timoun nan. Ou pa peye lekòl pou li, oubyen lè li gen bezwen yon bagay li mande w li ou pa ba li l, tou sa. Epi w ap egzije timoun sa respekte w, e pa respekte, an nou fè yon ti kite respekte a. W ap egzije timoun sa pou li ranpli devwa l anvè w. Tankou lè w voye l pou l ale, tou sa, lè w pa la avè l fòk li tande, blablabla. Èske w panse ke l ap parèy ansanm avèk yon timoun ke non sèlman Manman n a papa l aprann a konnen ki bezwen ke li genyen, bezwen l yo, yo aprann a reponn ansanm avèk yo, yo pale ansanm avèk li lè l bezwen tande kèk bagay, pa egzanp, si l fè yon bagay ki pa bon, yo chita pale avè l, si l merite pinisyon pou yo ba li, ansanm avèk lòt timoun sa a ke ou pa vrèman bay regle anyen pou yo, sèlman w ap di l ke li sipoze fè sesi, li sipoze fè sela. Èske w panse timoun sa, de timoun sa yo, ap gen menm atitid ansanm avèk granmoun yo? Y ap tande menm jan, y ap aplike menm jan, edikasyon yo ap menm jan? Èske w panse l ap parèy? Enben, ann ale. Se si e sèten egzanp lan pral fè w wè de kisa m ap pale la trè byen. Imajine, si w gen yon nèg, ou marye avè l, menm si w pa marye, ou konkibine ansanm avè l, nou gen timoun, nou gentan gen plis ke 1 an ansanm. Se yon moun ke ou renmen oubyen ki renmen w. Se yon moun ke w gen yon relasyon ansanm avè l. Se yon moun ke nou di ke, ya, n ap goumen pou nou ale pi lwen. Men kòman fè, jiska mentnan, ou poko ka kenbe yon konvèzasyon ki fini pa pote yon rezilta ansanm avèk moun sa? Ou pa di tèt ou, èske se mwayen m itilize a ki pa bon? Èske se teknik m itilize a ki pa bon? Ban m eseye yon lòt. Oubyen èske moun ki nan vi m nan, èske l pa konpatib ansanm avè sa? Fòk nou prete atansyon ansanm avè l. Gen relasyon ki jis konplike. Konsa tou gen relasyon ki enposib. Relasyon enposib lan, ou pa bezwen fè anyen pou li, paske li p ap chanje. Se sèl yon mirak sèlman k pou chanje l. Se pou rezon sa mwen souvan di nou sa, pa fòse moun rete nan vi nou. Pa al foure yon pitit nan kòlèt yon nèg jis pou l ka marye avèk nou oubyen pou l ka rete avèk nou. Pa dakò paran w fòse yon nèg oubyen bay nèg la presyon l ap manje l pou l ka marye ansanm avèk ou. Ou mèt kwè m, relasyon sa yo enposib. Se sèl yon mirak ki pou fè yo fonksyone. Paske moun rete ansanm paske sèlman si yo renmen. Sèlman si de moun yo renmen, yo ka ret ansanm. Paske lanmou, lè li yon kote, li pèmèt ou sipòte moun nan. Li pèmèt ke ou aprann a amelyore pou moun nan. Li pèmèt ke ou fè efò pou moun nan. Li pèmèt ke ou goumen pou kenbe moun nan. Men kan pa gen lanmou de kote, bò kote nou, di m kisa k pral pèmèt ke nou goumen pou lòt? An? Nou jis ap pwofite ti tan lè nou bezwen yon bagay nan men yonn, nou fè sanblan ke n ap fè tèl bagay pou nou ka jwenn sa nou gen bezwen. Osi senp ke sa. P ap gen pyès enèji oubyen koneksyon, ke se swa se koneksyon emosyonèl oubyen koneksyon fizik ki kenbe nou ansanm. Sa nou klè sou li. Pa gen deba sou sa. Kounye a, kòman pou kenbe yon konvèzasyon ansanm avèk yon moun, ke yon bagay ki pa fè m byen, blablabla, kwèdèk. Pwoblèm anpil nan nou menm genyen, sitou fanm, pa egzanp mwen menm. Swa nou fè silans, swa nou pale. Silans lan pa bon ditou. Sa fè silans lan pa bon ditou, paske lè yon fanm fè silans, ke li pa janm pale nan yon relasyon, e li. pi terib pou relasyon sa. Li pi fasil pou relasyon sa kraze. Pou ki rezon? Paske fi an ap ankese. E kan yon fanm ankese, fanm ògeyèz e ensi ke li rankinyè. Donk, lè ke fanm sa di w ke l ap fè depo pou ou, l ap fè depo pou ou pou chak bagay ke w fè l, l ap rive sitou avèk teknik bwonke mon nan, branchman chen, senj lan, dezole, branchman senj lan, ke m pale de li deja. Lè fi sa ap ankese pou ou, nenpòt lè l vle mete w nan teknik sa, ba, l ap fè l. Se kisa ke l ye, brèf, ke se fi an ansanm avèk ou, l ap fè depo pou ou, fè depo, fè depo pou ou, jiskaske l pa gen santiman pou ou, epi l ap regle lòt afè l, yon bon jou l leve, li jwenn yon moun ke kè l bat pou li, epi l kite w l al jwenn moun nan. Osi senp ke sa. Ou ka wè moun sa li kite ansanm avèk ou an 2022 a la, epi kon fini, ou tande ke li poste yon moun ke li gen 3 zan ansanm avèk li. Kilè l te avè l? Kidonk li avè l pandan li avè w. Ba wè. Se pou rezon sa ke m di, teknik silans lan li pa bon ditou. Se sa k fè si w gen yon fanm ke li pa renmen pale, pa pwofite l. Pou just di, ah, manzè pa pale, blablabla, pa pwofite l. Fòk ou chèche l pou l pale. Si w estime gen yon bagay ki pa ale byen, fòk ou eseye mande eskiz, eseye chanje, tou sa, fè l pale. Tou sa. Lòt teknik ki genyen, se lè yo pale. Se sa ke mesye yo dezole ansanm avè l. Ou imajine si w gen yon fanm ke dyalòg pou l, kòman pou li eksprime l, se pale lè yon bagay pa fè l byen. E ou menm ki gen pwoblèm ansanm avèk sa. Kòman w pral vle relasyon sa fonksyone si nou yonn pa chèche antann nou ansanm avèk lòt? Si w pa aprann di tèt ou ke te m eseye tande l, kisa l vle di? Kisa pou l di? Ou jis, ah, men misye pale anpil, li pale pou ryen, blablabla. Nou pap ka rive pyès kote konsa. Fòk ou aprann chita, tande sa l vle di w. Kounye a, mwen ap pale a medam yo, kòman ou ka fè sa pou fè yon moun tande w lè w ap pale? Premyèman, ou pa ka rezoud yon pwoblèm avèk menm ide ki te fè l la, ki te fè bagay la rive an. Ya, yè swa, mari w te leve, l al pale nan telefòn, nan douch lan. M pran yon egzanp senp. Ou bezwen chita, pale sou sa. Leve le maten, fè menm sa w te gen pou fè yo, menm si kè w pa kontan. Fè menm sa w te gen pou fè yo. Aprè midi, l ap sot travay. Lè li sot travay, nou chita, nou manje. Ou fè menm sa w te gen pou fè yo parèt, salye l, nòmal. Mwen di sa, li bon. Lè mari w sot travay, w ale sou li, ou bo l, stop sou sa w te ka fè, fè yon ti chita pale avè l, mande l kòman jounen an te pase, se byen. Aprè sa, nou chita pale. Aprè sa, w mande l ke, ou fin mande l kòman l ye, tout sa, ou mande l, ou santi w byen nan relasyon, bebe? Tout bagay ok? Tout sa, ou kounye a, ou fè mouvman makak la, ou kòmanse ap bere l pou eksploze. Cheri, mwen kontan paske w nan vi m. Mwen fyè de moun ke w ye a. Ou konnen m renmen w anpil. Donk, ou kòmanse pa la. Sa vle di w ap antre nan sansiblite nèg la, oubyen fè l santi l gason. Jan yo renmen nan fè yo santi w òm, fè yo santi w wa, bla, bla, bla. Ou kòmanse pa la. Lè w fin kòmanse pa la, epi ou di l ke, ben, mwen menm, m swete ke relasyon nou an, li pwolonje la, li la. M pa konn kisa w swete ou menm. Se di w ya de menm pou mwen, ben, m swete, men sa m swete, men sa m swete, men sa m swete. Di, maten, ou konnen w fè yon bagay ki pa fè m byen. Ditou. E pou nou rive kote w ap di an, fòk nou pa eseye ipokrizi. Pa fè ipokrizi. Pa jere bagay ipokrit. Men sa w fè m maten ki pa fè m byen. E ou fè m li 2 fwa deja. E m di w li fè m mal, ou refè m li ankò. E se dènye fwa m pale avè w de li. M swete l pa rive antre nou ankò. Kisa nèg sa a ye? Menm si l ta yon mons, menm si l ta yon bèt, menm si l ta yon lyon, menm si l ta yon tig. Pou l pa eseye de tande sa w ap di an. Men si moun nan la, yon bagay pase la, ou met men nan kòlèt moun nan, ou frape pye, ou kwè dèk ou sesi, ou pa fè bagay avè l ankò, ou pa fè manje ankò, ou pa soti, ou boude, ou pale anpil, ou joure. Sa yo se bagay minè, bagay timoun, moun ki poko konn anyen nan anyen, ditou. Ou se yon granmoun, trè mature. Nèg la fè yon bagay, ou di, bebe, m bezwen w. M bezwen w. An nou chita pou n pale. Men si w parèt brèf konsa, l gentan ap prepare l pou ou, l flanke w ti bèk. Anpil nan nou konsa. Te mèt se bò kote fanm. Ben, ou kòmanse pa jere sa pou jere, pou mennen yon konvèzasyon nòmal, ou kòmanse pa konplimante moun nan. Ou kòmanse pa eksprime w bay moun nan. Jan w renmen, sa w swete pou relasyon, tout sa. Kòman w swete pou nou ye, bla, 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 kwèdèk. Si w wè ke ou ka prepare yon piknik, nou pale la pi byen, yon restoran, nou ka pale la pi byen toujou. Pandan nou nan chanm nan, ou fin abiye w, mete w byen sexy avan n al fè sa nou gen pou n fè, ou konnen kisa? Ou chita, ou pale ansanm avèk moun nan. Yon relasyon bezwen lanmou, karès, ensi ke l bezwen prensip. Kit ou fanm, kit ou gason, mwen di nou sa, se nou menm ki montre moun nan kòman pou l trete nou. Depi lè w kòmanse relasyon avèk moun nan, ou just di l ke men limit li. Sa a ou pa janbe l. Depi w janbe l, relasyon fini. Epi w kanpe dèyè l. Depi l janbe l tou, relasyon fini. Paske w te di l ke w pa ka sipòte l, ou p ap aksepte l. Se sa ke l ye. Defini limit nou e kanpe dèyè l, si l rive men ki mezi ke n ap pran. Sa nou bezwen. Se pa paske m di ke, ben, ou oblije fè, kite gason pase dwèt nan vizaj ou. Se pa sa ke m di. Men m jis vle nou konnen ke non sèlman pou nou konnen responsablite nou, e lè n bezwen pou yo tande nou, fòk nou kon itilize yon teknik ki pwofesyonèl, yon teknik granmoun pou nou fè tande nou. Nou pa oblije woy woy tankou se yon timoun, bagay blablabla, kwèdèk, dèfwa yon ti kras bagay, li mennen yon bagay, manman rantre, sè rantre, kouzin rantre, kòman w pral vle jere sa? Si w gen yon ti kont ansanm avè nèg la, l gentan rive nan rezo sosyo, fanatik ou gentan ap antre nan manman nèg la oubyen ap joure nèg la, nenpòt bagay. Kòman w pral vle rezoud sa? A kisa w pral rezoud li? Moun nan se moun li menm jan ansanm avè w li ye. Li gen rankin menm jan ansanm avè w, li gen dwa pa parèy menm jan avè w menm w pa renmn li anyen. Men igual se moun ke l ye. Fòk nou ka jere sa. Gen yon ti pwoblèm ki pase antre nou, nou just jere l, nou fini. Wi, l fè w mal, fè w alèz pou di, a bebe, w mande m eskiz, sèt, men m pa santi m lib. Eseye konprann mwen. Alèz ansanm avèk mwen, nou fini. Men kan li wè ke li mande w eskiz, ou pa sesi, ou pa sela, no. E pa paske w bezwen fè moun nan tande w, ou kanpe sou tout sa w te bezwen fè. No. Nou chita pale, nou di sa ki pa fè nou byen, epi w di nenpòt lè sa ka rive, men ki mezi ke w ap pran. E kanpe dèyè sa, kant li refè l, pran mezi w te di w ap pran. Men pran yon fason ki ap bon pou nou, nou toulède, k ap bon pou relasyon nou. Medam, mwen vle nou pou nou jis chèche ke responsablite nou. Paske lè yon relasyon kraze, nou plis soufri ke nèg la. Lè pitit ou al viv ansanm avèk yon bòpè, li plis di. M pa di nou ke pou nou mouri nan relasyon, men eseye tout teknik ki egziste avan w di w bay vag. M pa ka fè videyo a pi long ke sa, men se yon fason pou mwen di nou ke itilize pi bon teknik ki egziste pou fè yo tande w. Paske ou genyen, nou jis pa konn kòman pou nou itilize yo. Nou gen de bagay ki nan men nou ke pou ta jis fè dwèt ou konsa, epi nèg la kanpe, li chita, li kouche. Men ou jis bezwen konnen kòman pou fè l. Pa itilize chantaj paske sa p ap fonksyone. Mwen di nou chantaj la ka fonksyone 1 semèn, 2 semèn oubyen 1 an, 2 zan. Apre sa nèg la p ap ba w regle anyen pou li, sa w pa vle ba li, l ka jwenn li nenpòt kote. Sa pa egziste. Ou jis bezwen konnen èske moun nan renmen w. Apre lanmou an, itilize tout teknik ou, bay moun nan lanmou, pandan w ap ba l lanmou an, ba li prensip, paske pa gen anyen ki ka fonksyone san disiplin, san prensip. E apa de sa, depi nèg la se yon nèg ki renmen w, e se yon nèg ke k ap chache viv, se yon nèg ke ki gen yon kote l ye, yon kote l vle rive, pa gen anyen l p ap fè pou ou, pa gen efò l p ap fè pou relasyon. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt videyo, konn kòman pou sipòte paj lan, se jis pataje. Ciao.